Frekan. Soumoun anpil. Men. Oh. Men. Vin ban m, vin pote pen sèch ou, vin pote bagay pou mwen. Bon, mwen rele bebe m di l pote yon bagay mwen manje. Santi m grangou. Bon, kiyès k ap rele m nan ankò la? Kiyès k ap rele m la? Alo, cheri. Alo? Baby. Kote w ye la? Bebe, fè yon jan anvan w antre, pote yon bagay mwen manje. M pa bon ditou. Ou grangou? Men cheri, bon kote ou menm ap tann, m pa gen machin nan men m ou di pou m pase achte manje pou ou. Bon kote m pral jwenn manje sa? Ou wè w ap rete tann. A w ap gentan jere sa cheri. Pa antre san w pa pot manje a non paske pa gen anyen la, fò w pote yon bagay mwen pou m manje ok. Oh, m wè yon boutik la, ban m kouri al pou gade pou m jwenn yon bagay ladan l pou. Paske bon kote, Uber a prèske vini la wi cheri, e li m ap tann wi. M ap tann. Ah bon ok, ban m kouri m al gade pou mwen. Cheri! Cheri! Men m vin a bagay yo wi. Ok baby, m ap vini. Ah ok. Oh Dady serye? Sa l fè m la? M di m grangou e pen sèch mwen gade li pot mwen ba Babe! Dady! Cheri. Bebe vin pale w cheri, vin pale w. Chita bebe, vin pale w. Bebe. M di w m grangou m wè e pen sèch ou pote, ou pote pen sèch ou pote mwen ba. Pandan m di w m pa gen anyen la, ou serye? Bon, ou konnen m nan lari a m pa gen machin. M konnen w pa gen machin w ap fè. Bon, m di w e Uber m ap fè, ou di sa. E Uber w ap manje? Anben bon m konnen ou grangou, se sa k kase. Ou konnen m grangou, depi maten m pa manje e pen sèch ou pote anben nou pral manje cheri. W ap manje? Wi, bon nou pral manje cheri, pou manje. Wi, n ap manje bebe. Pa manje. Ka pa manje non. Manje cheri, sa pou ou. Men baby, ou frekan, soumoun anpil. Men, men, vin ban m, vin pote pen sèch ou, vin pote bagay pou mwen. Men, men. Ou serye a sa w fè? Yes, m serye. M serye paske m pa ka di w m grangou. Èske ou menm ou serye ou menm? Ou serye? Men m pa t gen machin m te di w m nan lari a. Ou pa t gen machin men m pa ka di w m grangou depi maten m poko manje sa w pote pou mwen. Ou pote yon pen sèch, yon lèt, yon galon lèt epi m anba pou m vin manje. Ou gen lè panse m pral vin bay gaz touye m pou ou la. Bon sa w fè m la menm? Cheri netwaye atè a. Kòman m netwaye atè a? Dady netwaye atè a. W ap netwaye mwen k pral bese netwaye l? Lè w nan lari a m pa konnen si w manje a si w pa manje men m pral mouri grangou la pou ou. Gade jan, gade yon fanm frekan mesye. Bon w fin lage l bay la atè a kounya ou di m pou m netwaye atè a. Kote m pral netwaye atè a? Ou gen 2 opsyon. Ou gen 2 opsyon, swa ou netwaye l oubyen ou fèmen pòt la pou ou. Paske mwen m pap ka bese netwaye l bon tande. Ah e konsa? Paske w serye, ou serye a bare, ou serye, ou serye, ou serye. Ou serye, ou te dwa ap di m w ap netwaye l, ou ko wè m, ou ko wè m ap netwaye, ou ko wè sa. Epa w kanpe toujou Dady, epa w kanpe toujou, ou kanpe. Epi sa w vle m fè la, sa w vle m fè la, sa w vle m fè la, ou fin lage tout bagay yo atè a kounya ou gad sa w fè, kounya w ap di pou m seche atè a. W ap seche l, w ap seche l. Epi w di m gen de chwa. Men, wè. Ah, ou kontinye vide toujou? Wi, m kontinye vide, seche l, seche l. M di w m grangou e lèt, w ap pote pen sèch, pote lèt ti anba pou mwen. Bon sa w fè m nan, w pa wè vizaj ou? Sa w wè m fè w, sa w wè m fè w, sa w wè m fè w. Kisa w fè? Ou gen 2 chwa, tande sa m di w la, ou gen 2 chwa. W ap seche l epi pou swa w pa seche l, sou Dady, ou gen 2 chwa. Ok? Swa w ap seche l oubyen w pran wout pòt la. Ou tèlman fè m eksite, m pa m santi m ap toufe, m pa ka pale. Ok. Enben ok kisa? Ok. Ok kisa? M tande.